al chèche w la, menn. Gon razè nan bouda m la, menn. Mesye, mesye, sa se yon pwòp lajan, mesye. Sa k di w, sa k di w sa, menn? Ah, mwen poze, monchè. Ou gen kòb vre? Ban m regle pou ou. Poze, poze, monchè, yo twò cho, monchè. Sa l ap tou separe. Separe, lè n rive lakay, monchè. Bagay, bagay, ap separe. Ki tou separe a, menn? Sa moun lakay bezwen konnen, monchè. Poze, poze. Ou pa konnen tout bagay ki jwenn nan lari, baz. Ren pou wè. Non, ba yo, 50 50. Konbyen nou twa? M ap ba nou chak, m ap ba nou chak yon 40, 40 epi mwen m ap pran. Non, ou pa ban m 40. W ap pran egzanp si l 70, monchè. Bon, men se kounye a nou jwenn yon kòb, nou gen ap fè diskisyon. Ann ale. Non, monchè. Ok, ok, ann ale. Non, monchè, men se a kondisyon, ou konnen, e mwen k pou jwenn pi fò. Ah, monchè, ou pale twòp, monchè, lè n rive, n a regle bagay yo. Bon, rive, monchè. Pa gen nèg ki ka di m anyen. Se pa ti jan mwen, on nèg ou pa ka fouti di ou pral pran plis pase mwen k al dèyè misye. Ou wè sa m di w lan? Si mwen, ou wè si chak nèg ka. Jan m te di nou an, 40 pou nou de, 60 pou mwen. Kòman 40 pou nou de, 60 pou mwen? Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Ah wi. Sa vle di, sa vle di. Konprann moun. Misye se yon nèg ki konprann moun menn. Ou genlè gwo je menn. Se pa gwo je bòdè. Se pa gwo je non menn. Ay enèji gaspiye pou al dèyè w deyò a. Ou fout sot nan mòn avan ou sot nan mòn e w ap ranse. Men sa pa vle di ti nèg andeyò. Wi, depi nou sot nan mòn nou pral tou montre moun entelijans. Poste mafya, poste menn. Ya, respè. E nèg ap te jwenn kòb la. E li te jwenn kòb la vre. Wè, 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 men wè nèg k ap panse menn. Ah, cho. A di, m ap ba nou 40, n a separe avèk nou de, mwen m ap pran 60 pousan mwen. W ap pran 60 pousan? Ya. Misye a 60. Misye a 60 pousan. Misye 60 pousan. E mwen menm la, m 60 dola tou, kòm m pa konn. Bon, m ap vin jwenn nou talè, mesye, m ap. Men sa w ap fè. Talè, mesye, m ap vin sou nou kounya. Mèt tann mwen la, wi. M ap rive pou bay. Ale non, m ap pa, m ap. Ya, m wè son bagay, m ap vini kounya. M ap pran dlo a pou bòdè. Ya. Wè sa Wè sa gen la? Kot ti egare. Sa fè bòs mafya, li pa gen okenn moun isi, e nou menm k avè l, pa vre? Ebyen, n ap jere misye. Lè sa w bay nèg la tande, lè sa w bay nèg la devan, wè nèg la pi cho, bay nèg la devan. Lè m di nèg la 60 pousan, sa w tou nou bay pa vin isi. Misye pa mande dlo. Yes. Ou konn ti bagay la nou gen nan tiwa, n ap fout misye li. Yes, pa gen chalè. Tèt mwen gwo, mwen pa t ap pran dlo, mwen pa t ap pran dlo. Ya. Non, men se sa n panse. N ap separe kòb la lè fini oubyen m ap pran ti bout? Ok, mèsi pou dlo a. E ki kite pou mwen? Pou m ta poze mwen. Ou vle la? Ou vle la? Ou mèt la, bon. Ah, mèsi. Etienne, pase yon bon jou. Of course. Ou te konn bon jou yo deja. Bon, la misye gen misye banm bèk konsa menm. Ya, m panse li ap vanse la menm. Sak pase la mesye? Sak pase? Ap di nou sak pase? M pa santi byen. Sak pase menm? Ou konn gen vant fè mal la deja menm? Kèk kèk bagay misye manje pa fèl byen tou. Sa manje tout kote a ya vin lage chay sou do moun isi a la. Non, kèk bagay li ka manje, kèk bagay ki pa fèl byen menm. Shit man. M santi m gon lafyèv. Oh! E se api yo, api yo menm. Ah, ok. Kaka m di. M pran lari a sou misye. Misye kaka. Gade, gade, gade. Misye panse lè m di, a 60 pou ou men. N ap la, n ap just lage misye. N ap just lage misye. Yo. E kòman n ap fè? N ap pran 60? A pa mal, nou gen bagay.